Gen anpil bagay ki fèt ki afekte m kòm sitwayen ki angaje nan yon batay pou chanjman. Sa afekte m gravman, sitou sitiyasyon latwoublay, dezòd jeneralize peyi a ap konnen nan jou sa yo. Mwen pwofite moman sa a pou m voye senpati m bay tout moun ke van ensekirite a lage dlo nan je, espesyalman fanmi etidyan lekòl nòmal ak dwa Gregori. San mwen pap bliye potorik gason sa, Konesans, batonye Monferrier Dorval, ke van ensekirite a pote ale. E chak lè nou pèdi yon potorik gason konsa, nou pran omwen 25 an pou nou gen yon lòt konsa ki parèt. E nou tout konstate, van ensekirite k ap soufle sou peyi a, li fè peyi a plis mal. E lemond antye konn sa, pa gen peyi ki ka devlope kote ki gen ensekirite avèk vyolans. Mwen menm Jimmy Chérizier, jodi a mwen pa ka kache e ke m ap mennen yon lit ame. Yon lit ame pou chanjman, paske mwen kwè, kòm Ayisyen, mwen dwe Ayiti sa a. E se peyi m. Alò kanpe goumen pou chanjman sa a ka akouche yon devwa pou mwen, pou Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, bon jan lapè ka rive fèt pou devlopman ka posib. Mwen vle nou konnen, anpil konplo ap fèt kont nou menm, kont mwen menm avèk tout nèg ki fè pati de Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Anpil konplo ap fèt pou sal imaj nou. Paske nou chwazi denonse tout richès yon peyi pa ka lage nan men 5 fanmi, 5 fanmi jan nou toujou di a, ki rele tèt yo laboujwazi e ki lage tout rès moun k ap viv nan peyi sa nan kras, pandan yo divize nou pou yo menm, pou yo ka toujou renye epi kontinye fè richès yo. Sa k tris, sa ki moun ki konn ofri nou lajan pou fè dezòd nan enterè biznis yo, plis pwofi, se yo menm jodi a ki itilize gwo kòb nan medya pou sal imaj nou, paske nou deside pou nou pa kite yo itilize nou ankò. Yo mete non m nan yon pil masak. E sa k tris, masak sou moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè m. Sou moun yo di m fè masak yo, se moun ki sòti nan menm kouch defavorize ansanm avè m. Mwen vle nou konnen, si se vre mwen te yon vye moun jan y ap di a, si se vre m te yon sankè jan y ap di a, si se vre m se yon kriminèl e ke jan nou ap di a, mwen t ap gentan aji kont moun sa yo deja. Mwen vle nou sonje Jean Jacques Dessalines. Li te vle yon chanjman pou lavi tout moun. Li te vle yon chanjman pou moun ki pi mal yo. Moun sa yo, yo asasinen l. Yo te fè Dessalines pase pou yon asasen. Yo te fè Dessalines pase pou yon kriminèl, yon nèg k ap koupe tèt moun, k ap boule kay moun. Men se pa vre. Dessalines pa t yon asasen, li pa t yon kriminèl. Se te jis paske li te vle chanjman pou moun ki pi mal yo. Se konsa e ke yo te fè l pase pou bandi, pou kriminèl, jiskaske y arive asasinen papa nasyon an. Yo mete lajan nan men frè dam mwen pou asasinen m. Yo mete nou youn kont lòt. Kounye a lapè anndan katye popilè yo menase. Pandan pitit mesye dam sa yo, madanm mesye dam sa yo aletranje, y ap resevwa bon jan edikasyon pou yo ka vin dirije pitit nou demen k ap pase mizè nan lise pa bò isit. Se pou m di nou, yo k ap toujou dirije nou jodi a, demen e aprè demen. Mwen merite mouri paske m pa vle, mwen merite mouri paske m vle louvri je moun ki nan geto yo. Lè mwen di ke nou pa gen enterè pou nou al manifeste pou nou bay nèg sa yo pouvwa, pouvwa pou yo vin pi rich, pouvwa menm jan yo te pran l aprè depa Jean Bertrand Aristide e ke pou yo te vin pi rich, menm jan yo te pran l aprè depa Michel Martelly e ke pou yo vin pi rich, jounen jodi a, moun sa yo ap prepare pou yo pran pouvwa ankò aprè depa Jovenel Moïse pou yo kapab vin pi rich. Jodi a, paske m ap ouvè je moun yo, m ap fè moun yo konprann ke nou pa ka ap goumen pou n bay moun pouvwa e ke nou menm pou nou rete nan kras, jounen jodi a m merite mouri. E mwen vle nou konnen, kòm moun sa yo di se pou gouvènman an e ke n ap travay, paske m ap pale la, m ap pale nan non Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Kòm moun yo vle fè kwè se pou gouvènman an n ap travay, mwen vle nou konnen, batay sa a nou angaje nou an, se pa yon batay pou nou satisfè yon kan politik. Nan yon batay, nou nan yon batay pou nou akouche yon chanjman reyèl. Mwen kwè nan lide tout moun ki sanble dwe rasanble pou fè klewonnen lanbi chanjman an nan tout 10 depatman. Mwen vle di jodi a, tout nèg ki gen zam nan men nou, m ap di nou, Ayiti pa fè zam. Ayiti pa fè minisyon. Zam ak minisyon koute chè. Si nou wè yo ofri nou pou nou detwi moun ki sanble nou sosyalman, pandan avni pitit nou, madanm nou, fanmi nou pa garanti. Yo jis ba nou zam ak bal pou enterè yo. Pandan nou ap toujou nan kras, nan mizè, nan piye moun ki nan kras parèy nou, nan goumen ak moun ki sanble nou sosyalman, pandan yo menm y ap renye. E nou ka remake, kou yo pa bezwen nou ankò, yo ba nou tout etikèt, bandi, vòlè, kidnapè, kriminèl. Jodi a m ap di nèg ki gen zam nan men yo, li lè pou nou vire bouch zam yo. Li lè pou nou vire bouch zam yo. E ke pou nou ka jwenn chanjman reyèl ke n ap chache a. Li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou jwenn bon jan lopital. Li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou jwenn bon jan lekòl. Li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou jwenn bon jan lekòl pwofesyonèl. Li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou jwenn bon jan sant sante. Li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou goumen kont kidnaping. Li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou goumen kont vòlè, kont kadejakè. Li lè pou nou goumen, li lè pou nou vire bouch zam yo, pou nou jwenn chanjman reyèl e ke n ap chache pou peyi sa. Mesye, pwovèb kreyòl la di, pise kaye pa fè kim. Batay pou libète, tout moun konnen, se pa bagay ki fasil. An nou fè on sèl nou fò a vini yon reyalite e ke pou nou kapab goumen pou nou chanje peyi sa reyèlman. M ap mande pou tout nèg k ap goumen antre yo anndan geto yo, mete dlo nan diven nou. Li lè pou nou chita pale. Li lè pou nou kanpe pou nou defann enterè geto yo. Jan nou toujou di l, tout lame ki inifye, yo pa gen enmi pou yo kraze. Chak tan yo bezwen pouvwa, yo fè nou goumen antre nou. Jodi a, nou grandi, nou aprann, je nou kale. Nou sanble avè m, mwen sanble avèk nou. Nou sòti nan menm kouch sosyal. Pwoblèm moun Bèlè, se pwoblèm moun Dèlma 2. Pwoblèm moun Lasalin, se pwoblèm moun Site Solèy. Pwoblèm yo pa diferan. Tout pwoblèm geto yo, se menm. Jodi a, se kanpe goumen l ye pou tout sa k sanble yo, an nou rasanble. Tout sòlda enpòtan nan batay sa a. Batay pou nou chanje peyi a. Batay pou nou jwenn lekòl pwofesyonèl. Batay pou nou jwenn bon jan lopital la. M panse tout geto yo e ke yo tout enpòtan e ke pou nou jwenn sa. On bon jou, pa rapò avèk travay ke nou menm anndan geto yo, pa rapò avèk travay nou menm nèg ki gen zam lan men nou e ke nou ap fè, nou ap rive pa di ke nou fyè. Nou fyè nou kite yon peyi ki pa gen kidnaping. Nou fyè nou kite yon peyi ki pa gen moun k ap vyole moun. Nou fyè nou kite yon peyi kote moun p ap vòlè tè moun. Nou fyè kote ke nou kite yon peyi kote nèg p ap vòlè lajan leta. Nou fyè kote ke nou kite yon peyi e ke jenerasyon k ap vin aprè nou an pou l di je nèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, geto sa yo te goumen jodi a pou met peyi sa sou ray devlopman. Li lè pou nou konprann vrè enmi nou yo. Li lè pou nou konprann ke mwen menm k ap pale la, mwen se yon viktim menm jan ak nou. Mwen viktim menm jan a nèg ki Bèlè yo. Mwen viktim menm jan a nèg ki nan Riyèl Maya. Mwen viktim menm jan a moun ki nan ri Timas. Mwen viktim menm jan a moun Site Solèy. Li lè pou nou konprann ke nou tout ki nan geto yo, nou se yon pakèt viktim. E jounen jodi a, Sèl jan pou nou pa peri, se tèt nou pou nou met ansanm. E m panse ke mwen di l nan kòmansman e konferans sa mwen t ap li an, tout ame ki inifye, nou pa gen okenn enmi pou nou kraze. Jodi a m panse se le moman ou jamè pou nèg Bèlè, pou nèg ri Timas, pou nèg ri Sen Maten, pou nèg Lasalin, pou nèg Gran Ravin, pou nèg Tibwa, m panse se le moman ou jamè pou nou met tèt nou ansanm. E m ta vle pote ti remak sa avèk nou menm jounalis ki la jodi an. M ta vle pote remak sa avèk lemond antye, moun Bèlè, moun ri Timas, moun Riyèl Maya ki ap gade konferans de près sa, m ta vle nou fè remak sa. Si m te kapab deplase al Gran Ravin pou m mande Ti Lapli, pou m mande Kili, pou m mande Bougòy pou yo chita pale avèk Krisla, si m te kapab deplase m al Vilaj de Dye pou m mande Izo, Manno pou nou chita pale avèk Ezekyèl nan Baz Pilat, si m te kapab desann Waf Jeremi pou m al mande Mikanò, fòk li chita pale avèk Ti Jinyò. A ki rezon jounen jodi a, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, pou m ta moute sou Bèlè pou m ta ap goumen avèk moun Bèlè? M pa kwè si m ap chache lapè nan geto k pa geto pa m, jodi a m ta ka met latwoublay ki nan geto ki pou mwen yo. Jodi a m vle nou konprann tout sa k ap pase anndan Bèlè, tout sa k ap pase nan Riyèl Maya, tout sa k ap pase nan Ri Timas, gen on men kache, gen on men pwisan ki dèyè tout sa k ap pase yo. E sa k ap pase anndan Bèlè a, li pa lòt bagay ke politik. E jan m sot di l lan la, li lè pou nèg Bèlè yo konprann, e ke mwen menm mwen viktim menm jan avèk nou. Li lè pou nèg Bèlè yo konprann, jodi a, fòk nou met tèt nou ansanm, e ke pou nou goumen pou Bèlè ka gen lopital. Jodi a, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou goumen pou Dèlma 2 ka gen lekòl pwofesyonèl. Jodi a, fòk nou met tèt nou ansanm e ke pou kondisyon lavi moun sou Bèlè, nan ri Timas, nan Riyèl Maya, pou kondisyon lavi moun sa yo kapab amelyore, menm jan pou nou goumen pou kondisyon lavi moun anba Dèlma ka chanje. E Djouma e s on manb nan G9, Djouma pa konn vòlè, Djouma pa konn fè kidnaping, Djouma pa konn fè kadejak. E m panse si jodi a lapolis arete Djouma, e dcpj arete Djouma, Djouma devan lajistis, n ap kite lajistis fè travay li. N ap kite lajistis repwoche Djouma sa yo repwoche l lan. Mentenan kounye an, nou swete ke Djouma pa viktim de kontèks politik aktyèl lan. Kontèks politik aktyèl lan e kisa l ye? Nou konnen G9 an Fanmi Alye yo akize l kòm yon estrikti k ap travay pou gouvènman. De se fè gen moun ki pa ka itilize G9. M pa vle moun sa yo itilize enfliyans yo sou lajistis. M pa vle moun sa yo itilize enfliyans yo sou lapolis pou kenbe Djouma inosamman nan prizon. Men kounye a m swete tout sa yo repwoche Djouma yo, yo vin avèk dè prèv. Paske si nou di n ap konstwi yon peyi, si nou di nou vle yon lòt Ayiti, an nou vin avèk prèv. An nou pa nan yo di. Rezo sosyo yo pa tribinal. Laprès la, l ap fè yon gwo travay. Men, laprès la pa tribinal. Se pa paske yo di yon pawòl nan radyo sou yon moun, epi otomatikman, yo di pawòl la nan radyo a sou moun nan, e ke moun sa a te gentan koupab pou sa. E, ankò yon fwa, arestasyon Djouma pa ka afebli G9. Jan slogan an konn di l lan, yon sòlda tonbe, e li pa ka kraze yon lame. Laprèv an è byen grand, e èske Djouma ka ranplase nan G9? Djouma pa ranplase, men gen yon moun, e ke gen yon yerachi, Djouma te la, te gen yon moun ki aprè l, menm jan jodi a m la, m pa la, gen yon moun otomatikman k ap pran rèy ba Dèlma. Paske nou p ap kite geto yo nan men nèg politisyen an Ayiti pou y ap kontinye ap itilize nou pou voye madanm yo, pitit yo aletranje, pandansetan nou menm n ap benyen nan kras. Ankò yon fwa, G9 an Fanmi Alye pi fò ke jamè, e G9 an Fanmi Alye, e nou la pou lontan, nou la pou n goumen pou chanjman peyi sa. Chita avèk moun Lakou Lapè yo, m te chita avèk moun CNDDR yo ki te vin kote m, e ke moun Lakou Lapè yo te mande m kisa ki ta dwe fèt pou lapè a. Moun Riyèl Maya k ap tande m la, moun Bèlè k ap tande m, moun Ri Timas k ap tande m. Nou pa ka fè Bèlè, Riyèl Maya, Ri Timas sa a. Nou pa ka pran seri de gwoup bandi, seri de gwoup gang, e ke nou mete deyò nan blòk 1 an. M ap pale bandi Ti Pablo. E Ti Pablo ki t ap dirije Tokyo. Jodi an, Ti Pablo pa nan Tokyo. Ti Yvon, e li ki t ap dirije Pon Wouj. E Don Poyo, James Dorciné alyas Don Poyo. Mackendy, ki bay tèt li non Makaya san tèt. Podyab Mackendy. Misye tou pa gen tèt vre Makaya. E nèg sa yo ki kite Site Solèy kote yo te kache kay Ti Gabriyèl la, ki vin refijye yo sou Bèlè, nan ri Timas, e nan riyèl Maya, epi jounen jodi a, ki vin avèk goumen sa ou wè ki genyen an. Men mwen menm jan m te di moun Lakou Lapè yo, depi moun Bèlè ka pran kontwòl Bèlè, pale nèg yo pou yo pa fè yon kout bal sou ri Sen Maten, sou ba Bèlè, depi moun riyèl Maya ka pale nèg yo pou yo pa fè yon kout bal sou moun nan ba Wozi, depi moun nan ri Timas ka pale nèg yo pou yo pa tire sou moun nan koridò Madan Lwi, sou moun nan Kamewoun, sou moun ki nan Dèlma 2, lapè a deja fèt. Paske nou menm, misyon Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, se konstwi yon Ayiti ki pa gen gè ladan l, se konstwi yon Ayiti ki pa gen kidnaping ladan l, se konstwi yon Ayiti e ke kote tout moun ka viv ladan l. Si misyon nou se sa, m pa kwè jounen jodi a nou ta pral leve yon gè nan katye sa yo. Moun ki dèyè bagay sa yo se moun yo ki pwisan, se moun yo ki gen gwo pouvwa, se moun yo ki gen gwo kòb, ki itilize mizè geto yo e ke jounen jodi a pou yo fè sa w wè k ap pase a la. Ankò yon fwa mwen disponib e dispoze, mwen prè, m ka fè nenpòt sakrifis pou Ayiti, m prè, m ka fè nenpòt sakrifis pou lapè anndan geto yo. Depi ke moun Bèlè, moun Ri Timas e moun Riyèl Maya gen volonte pou sa. M toujou moutre sa. Ou wè sa Polis Nasyonal Dayiti? M gen yon tatouyaj Polis Nasyonal Dayiti sou mwen, yon enstitisyon kote ke m pase 14 an e ke m ap travay ladan l. Mwen panse ke revandikasyon fantom 509, revandikasyon polisye yo jodi a se yon bagay ki jis. Lè yon polisye ap revandike pou l gen bon jan materyèl pou l travay, lè yon polisye ap revandike pou l gen bon jan asirans, mwen menm antanke polisye m te konn sòti m pral nan operasyon, si m pran yon bal, m pa konn nan ki lopital m prale. Si fanmi m pa gen mwayen, m ap mouri. Lè yon polisye ap revandike pou l mande lopital, lè yon polisye ap revandike pou l mande bon jan zam pou l travay, lè yon polisye ap revandike pou l mande kay pou l rete, m panse revandikasyon sa yo jis. Men lè w ap revandike l gen yon fòm, li gen yon fason pou fè l. E m panse mwen menm mwen apiye revandikasyon Fantom 509 yo, mwen apiye revandikasyon polisye yo an jeneral, men mwen swete ke nèg yo pa kite moun itilize yo, mwen swete nèg yo pa kite moun politize revandikasyon yo a. Paske gen moun ki kanpe dèyè bagay sa yo la ki ap pwofite de revandikasyon polisye yo pou yo fè kapital politik yo. M panse ke m ka revandike, mwen menm antanke polisye, m panse pandan m ap revandike, m pa plase pou m met dife nan machin moun. M panse mwen menm antanke polisye si m ap revandike, m pa plase pou m boule biznis moun, paske lè m te antre nan Polis Nasyonal Dayiti, yo te fè m sèmante pou m pwoteje ak sèvi. Ankò yon fwa, mesye Fantom 509 yo, k ap gade konferans de près sa, mwen vle nou konnen Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou kore tout revandikasyon ke nou ap fè yo, men dan la mezi ke nou fè yo avèk prensip e nan lòd.